pran avèk nou nan Kilikoula. Se anglè nan mwen an ki chita ap di koulikoula. Mèsi anpil lefètke nou vini. Mèsi anpil lefètke nou tande m sou Facebook. Tout kòmanse 26 novanm 2017. M gen yon jenòm ki vin nan lekòl mwen epi mwen konn wè youn nan yo ki panse yo konnen sitèlman epi l vini avèk tout diplòm li yo epi l antre sou mwen. E misye vini l ap poze m yon seri de kesyon, men lè m di w se de kesyon trè stipid. Misye ap poze w la epi men youn nan bagay ke m santi nan misye se kòmsi se yon favè l fè m antanke Ayisyen pou l vin kote m paske li Ozetazini kounyela a. Li te ka kot blan men piske m tande gen yon lekòl ki rele Azi Kolèj m vini. So nan yon nivo m tande misye kòmanse pale so epi aprè sa m kòmanse santi ke misye vrèman derespektan. Epi m kòmanse mwen menm tou ap etabli m sou li. E finalman m di kèt, m pa kwè se derespektan non misye derespektan, m kwè se konnen l pa konnen. Epi m kanpe m di l piti kite m di w yon bagay. Ou wè peyi sa w vin ladan l, ou ka echwe fasil, ou ka reyisi fasil. Chwa a se pou ou l ye. Gen yon mo ke w pa konprann se vre w pase setan nan lekòl medsin, men gen yon gwo bagay ki rele imilite. Si w pa konnen l bro, l ap di pou ou. M di misye tou lekòl pa fè moun. Si lekòl te konn fè moun, mwen menm pèsonèlman m t ap 7 pye de wotè. Paske m renmen lekòl, m al lekòl e m fè lekòl. Donk sa vle di ke lekòl pa fè moun. So m chita misye n pale. Epi lè misye fini m di men ki valè jèn ayisyen k antre isit ki echwe tou senpleman akoz de atitid sa a. M reyalize ke piti a rantre a yon diplòm medsin nan men l, se vre Ozetazini, men l pa t vrèman konn egzakteman kisa pou l fè pou l transfòme l, pou l chanje l. Epi m fè premye videyo mwen sou lè w, si w se yon medsen w sot ann Ayiti, men sa pou w fè. And then mwen reyalize ke jou a m jwenn 600 moun ki gade videyo a. Oh! Gen 600 moun ki enterese tande sa? Demen maten m retounen m fè yon lòt, m pouse bagay la pi plis, m fè youn sou kijan pou mande yon viza ameriken. M wè anviwon 1200 moun gade l epi m wè moun ap konplimante m fè oh! Ok, zonbi goute sèl. And then mwen kòmanse lanse videyo, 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 m ap reyalize ke e se vre m pale de edikasyon men si w pòv, edikasyon pa itil ou twòp. And then jiskaske kounyela a m kòmanse ap reyalize e m gen yon zanmi m ann Ayiti, Etzer Emile, ki di m, ki rele m, misye di m monchè fò n rankontre. M di misye kisa? Misye di m ou pa konn pouvwa w gen sou tè sa a ann Ayiti. M di misye ki pouvwa? Li esplike mwen. Epi m rankontre ak misye nan Marriott Hotel, misye di m monchè an nou fè yon konferans pou nou pale de kijan pou reyisi. Mwen menm, Etzer, Valery Numa, nou fè yon konferans, epi Etzer di m l ap chaje 40 dola ameriken. M di Etzer, 40 dola ameriken, kote Ayisyen ap jwenn lajan sa pou yo vin nan yon konferans? Misye di m ou pa konnen, se Johnson Napoléon k ap vin la. M di Johnson Napoléon, ok. Ann ale pou mwen. Epi m rive nan Marriott, m jwenn 600 jèn Ayisyen peye 40 dola ameriken pou vin tande nou. M like, wow! La gon bagay ke mwen twouve ki kòmanse gade. Lè m kòmanse ap gade Facebook bokou plis nan kominote ayisyen yo, m kòmanse ap gade konvèsasyon de jèn ayisyen k ap vin Chili, fò w ta di se des rejetons de la société ke nou ye. M kòmanse ap gade tout yon seri de konvèsasyon k ap pase sou sa, men m reyalize tou kominote ayisyen nan Miami an, dans les années 79, 80, Ayisyen ann Ayiti te pale menm jan de moun sa yo. M sonje m rankontre yon ti matmwazèl ann Ayiti, m ap ranje kò m la pou m koze. Epi manmzèl di mwen, ou sitwayen ameriken? M di l, yeah. Bon, nou tou fin pa pale tou, mwen trayi peyi m, mwen sesi, mwen sela, men m di, men nan nanm mwen, m se yon nèg ki manje griyo ak bannann, nan nanm mwen, m se yon nèg ki ann Ayiti tout vire tounen. But, tou senpleman paske ou gen yon paspò ameriken nan men w, e menm ou refize ke ou koze avèk li. And then m kòmanse genyen konpreyansyon de miskalkilasyon ke jèn ayisyen an kòmanse fè de nou. And then m kòmanse pale de Chili. M sonje youn nan videyo m fè de Chili, se pou m di w pa bay tèt ou pwoblèm, pa okipe moun k ap imilye w yo. And then nou kòmanse rantre, men mwen depi prèske 1 an nan tèt mwen m di fò m vin Chili. Fò m vin Chili pou m pale avèk ou de 10 bagay ke mwen reyalize. Si m te fè yo, m t ap pi lwen. Osi lwen petèt ou panse ke m ye a. M panse ke si m te fè 10 bagay sa yo, m t ap pi lwen ke kote m ye jodi a. Yè m te gen chans mwen pataje l avèk prèske yon milye de jèn nan Inivèsite Chili. Jodi a m gen chans mwen m pataje l avèk prèske 500 ou plis jenn gason, jenn fi nan Chili. And m swete ke sa m di yo, pa konsidere yo tou senpleman kòm yon modèl fiks, men pran yo kòm eksperyans pa m. M antre Ozetazini le 17 oktòb 1993. So, mwen te gen 19 an. M kwè kounye a m gen 45. M gen 25 an deksperyans, oubyen 26 an deksperyans nan sa ou wè m ap pale avèk ou la yo. E papa m se yon community leader li te ye nan Miami. Mwen menm, mwen pratikman pran nan men l tou ap gade kominote a. Kounye la yo, pa egzanp, samdi, si Dye ve, m gen 2 antèman m prale. 2 antèman sa yo, se 2 moun ki fè gwo enpak nan vi m. Premye a, se pastè legliz mwen. Misye fè 24 an ap dirije legliz la, yon blan ki te fè misyonè ann Ayiti, epi lafen dènye a misye annik fè yon stroke, epi yon mwa aprè misye mouri. E samdi si Dye ve m gen mesye Daniel Fils-Aimé, siman ke y ap fè antèman l tou samdi si Dye ve. Se yon gwo lidè, pa egzanp, se premye ayisyen ki kòmanse yon bis, ou wè bis nan, jitney yo rele li, men kamyonèt nan Miami. Misye pran leta Miami, mennen l nan tribinal, li genyen jiskaprezan jitney yo se pou misye l ye. M rankontre misye, misye prèske nan tout bòd òganizasyon k genyen. Misye ap mouri. E all of a sudden m kòmanse reyalize ke kounyela se jenn gason tankou m yo ki reprezante kominote a. M gen nouvèl pou ou. Jèn gason ki te rantre 20 ans de cela, 10 ans de cela Chili, ke ki pa t menm ka jwenn bannann peze a, kounyela ou vin isit la, mwen ba w yon lòt 10 an ankò, se ou menm ki pral community leader a. Sa w fè jodi a pral detèmine kijan w dirije pwochen lòt gwoup moun k ap vini yo. Sa w fè jodi a pral detèmine kòman w ap gide pitit ou. M pa vle w bay tèt ou manti pou w konnen w pral retounen ann Ayiti ankò. Jou w wè w pran avyon w ateri la a nan èpòt la, lavi w pa janm menm jan ankò. N ap tounen, n al nan fèt chanpèt, n ap tounen, n al vizite fanmi, n ap tounen, n al nan antèman, men 90 pousan nan nou, rèv pou al mouri ann Ayiti a p ap janm akonpli. 90 pousan nan nou. M garanti w sa. M gen plizyè moun ke m parye lajan avèk yo. Oh tonton m ap tounen, l gentan fin konstwi kay li. Tonton m, ou pa konn nèg sa? Ann parye. Misye p ap tounen. Poukisa w di l p ap tounen an? Senp. Si w pa fè enpe nan sa m ap di w yo la, ou gen 2 pwoblèm, sitou nan dyaspora Ozetazini an. Mwen rele l P pwen P. Nou pòv, nou pè. Men pè a bokou plis aksantye lefèt ke nou pòv. Paske lè nou rantre isit, nou tout al lekòl. E lekòl sèlman montre nou kijan pou gen yon djòb. E nèg ki ba w djòb la pa vle w pi rich ke li. So pa konsekan ou toujou ka viv, ou toujou ka kondwi yon ti machin, ou toujou ka gen yon ti kay pou rete. Men afè pou ka rete konsa, ou pa ka di m ou gen yon djòb epi ou deside al fè 5 semèn an Ayiti. Li pa posib. So, ou pa ka di m ou gen 45, 50 an, epi ou gen 3 pitit nan yon peyi, epi ou deside di bon m pral retounen an Ayiti pou m al rekonstwi yon bagay an Ayiti. Pandansetan timoun yo pa ka konn kibò madanm ou pral dòmi avèk yo. So li bokou plis difisil pou w retounen an Ayiti ke pou w konstwi isit. Men sepandan tou, lefèt ke nou pòv, bay pòv se pa ke ou pa gen lajan non, men w pòv ekonomikman, ou pa ka vrèman deplase pou di bon, m ap pran 100 000 dola, 200 000 dola m al envesti l an Ayiti. So pa konsekan kounyela lè yo mande w ki rezon k fè w ou pa al fè yon bagay an Ayiti, ou di a gen twòp sekirite, gen twòp ensekirite peyi sa a, ou pa tande yo fèk touye yon moun Okap, pandan se te Jakmèl ou ta pral fè biznis lan. Imajine w ki valè moun yo tiye Santiago epi w la nan koulikoula, ou pa janm bagay li. Dezyèm lòt bagay ankò m ap panse avè w se ke ou rete yon Ayisyen, kèlkeswa kote w ye a. Li ap ekstrèmman difisil si w fè vi w isit Chili an tranzit. Pa la m vle di ke 82 pousan nan nou, m pa vle di 100 pousan, 82 pousan nan nou, rèv nou la se pou n al ateri Ozetazini. Kòm si w vle. Li bon, li bèl, pou mwen, m dakò. Men an nou konkli ke petèt se petèt 12 pousan nan nou la ki ap jwenn yon viza k ap rive ke etabli threshold ke l bezwen pou gen yon viza pou antre Ozetazini. Men pandan nou tout ap ret tann mwayen pou n antre Etazini oubyen Kanada, m vle w viv Chili. M vle w fè Chili lakay ou. M vle w konnen ke tout bon pyè ki wol na mas pa mous. So, pa nou, egzanp m toujou pran avèk jenn gason ayisyen m yo, lè w t ap antre isit, m si ke w te pase Sendomeng. Pandan w nan èpòt la Sendomeng, èske w te ouvè malèt ou, ou kòmanse retire rad ou pou w chache yon kote w kwoke l? Pou ki rezon? Ou te an tranzit. Lè w an tranzit yon kote, ou pa akonpli anyen. Ou jis bezwen al pipi, ou pipi epi w tounen ou chita sou chèz ou a, w ap tann avyon an vini. Gen twòp nan nou se pipi n ap pipi Chili. Nou jis rete Chili la, nou gade w tann yon djòb paske rakèt la matant ou ap ret tann ou pou l rantre Ozetazini. Epi pandansetan, Etazini kounyela, lè w ap rantre Ozetazini kounyela, machin yo gen, lontan se moun ki te konn tcheke w, te pi fasil pou moun gade w, li di, ou sanble ak Ti Jan, epi l kite w pase. Kounye a, machin nan, my friend, depi w foure paspò w nan machin nan, l di w nan ki vòl avyon w te ye, l di w non w, li di w kote w rete, epi kounyela ou gade foto w, li pran yon foto w, epi l konpare l ansanm ak foto w te gen nan paspò a, l gade w, si pou l voye w lapolis pou li menm, li rele polis pou kont li. So, li bokou plis difisil pou antre Ozetazini nan nòm, mwayen nòmal ke n te konnen yo. E l bokou plis difisil si pou w ranje kò w la pou w di, bon, oke, m ap pran tan mwen pou m ranje mwayen pou m jwenn yon viza ameriken. La ou ka jwenn yon viza touris, se pou w ranje kò w konnen w pral abite Ozetazini. Lè w rive Ozetazini, l ap pran w dizan rekòmanse ankò. Ou pa vle kwè m? Zafè w. Bondye, jodi a m vini pou m pale avèk ou klè. Si ou pral rekòmanse Ozetazini, e m priye ke anpil nan nou rive Ozetazini, men m ankouraje w lè w rive, make sure ke ou gon bagay Chili. Ou gon kay Chili ou ka vann, ou pran lajan sa ou rekòmanse. Ou gon machin Chili ou ka pran, ou vann li epi ou pran lajan sa ou rekòmanse Ozetazini. So pou w fè sa, fòk ou kapab vide valiz ou Chili, ou pa tranzit Chili, epi ou kòmanse retabli tèt ou Chili. Gen 10 bagay ke rapidman m ta renmen pale avèk nou paske m grangou fò m ale. Premye bagay m ta renmen w fè Chili silvouplè rann mwen sèvis ou fè l, m ta renmen ke ou defini siksè. Lè w vin Chili, ou gen dwa jwenn ke m sonje la fwa dènyè m ap pale avèk yon nèg epi misye ap pale franse avèk mwen, misye di m, m pa sonje franse li te ban m nan, men m di misye bro, se yon kochon w ap dekri la ban mwen wi. Tout sa w di yo, li gen nen pwenti, li gen plim nwa, li gen sesi, li benyen nan labou. Yon kochon. Di se yon kochon. Se menm jan avèk siksè. Siksè gen non l. Ou dwe defini siksè lè w vin Chili. Jèn fi, gon bann bèl jèn fanm ki rive Miami, ki fè 12 an, 20 an nan yon maryaj a yon nèg ki pa t ap janm chanje chwa l pou yo nan peyi yo. Rezon an, li pa gen machin, li fè frèt an jwen, Chili, right? Epi ou kanpe nan bus stop la, tout vire tounen, bis la poko janm pase pou la. Wi gon nèg ki parèt li di w, me la señorita. Ou di nèg, alò? La, bon, hein, bon, tu sais, vous savez. Avan w vini l ba w yon woulib, aprè demen l ba w yon lòt woulib, aprè demen l ba w yon lòt woulib, epi w wè l sanble yon nèg ki sèvyab. Premye jou w bo li, w al lave bouch ou. Ou konnen pou ou afè bo nèg sa vre nan peyi w pa t ap fèt. Ou pran l paske li ka ede w. Men anndan kè w. Kòm yon mesye ki marye, kite m di w, bagay maryaj sa piti, si w wè w pa renmen moun sa, w ap fou. Sitou kounye la yo di w li pou lavi. Si w gen 30 an, epi yo di w li pou lavi, ou pral viv 70 an, lavi vle di 40 an. W ap viv ak 40 an, w ap fè sèks ak yon nèg ou pa renmen. W ap viv ak 40 an, ou gen pitit pou yon nèg ou pa renmen. W ap fè 40 an, tou senpleman paske ou te renmen yon woulib. Let me tell you, don't do it. Pa fè l. Defini siksè. Si w pa defini siksè, ou pran nenpòt sa w jwenn. Chita, ekri. Men tip de gason mwen menm mwen ta renmen m gen nan vi m nan. E m garanti w, si w seryez ase, lanati ap ba w li. Li ka pa ba w tout. Konprann? Li ka pa ba w yon bèl gason tankou Johnson. Men, Li pa manti. Men m garanti w l ap ba w, pa kite manman m tande m di bagay sa. So, men li menm tou pou nou jenn gason, jenn fi. Lè w rantre nan peyi sa yo, fò w defini kisa w pati dèyè l. Yè m t ap pale avèk jèn mwen yo, Chili, Chili mezire 756 950 kilomèt kare. Ayiti mezire 27 500. Ki valè 950 000 ou ka foure nan 27 000? Zewo. Ki valè 27 000 ou ka foure nan 950 000? Divize 950 000 pa 27 000, w ap wè ki valè. 27? 27.4. So, ou ka foure 27 Ayiti edmi anndan Chili. Epi w panse, aprè 2 zan, ou ta dwe kòmanse reyisi nan peyi sa. Pasyans, piti. Ou panse, aprè 2 zan, ou ta dwe kòmanse fini nan inivèsite isit jis pou w ka fè djòlè, rele yon zanmi di, bon, ou konnen m fè yon mastè la, wi. Pasyans, piti. Lè w defini siksè, ou konn sa sa fè pou ou? Li pèmèt ou chwazi zanmi w. E si w defini siksè, nan 10 an Chili, se pou m posede kay mwen. Nan 10 an Chili, se pou m kondi yon Mercedes 7 seri. Nan 10 an Chili, se pou m gen yon degre lekòl. Nan 10 an Chili, se pou m pwofesè. Nan 10 an Chili, se pou m posede biznis mwen. Then, ou konnen malandren, nan 10 an Chili, se pou l kapab travay nan restoran kòm busboy la, pou w pa zanmi l. Nèg sa ap toujou rale w desann ansanm avèk li. Si w gen plan sa, then lè sa kounye la, premye bagay pou fè se pou w kòmanse al konsilte bank yo. Pou konn kisa yon moun bezwen pou achte yon kay Chili. Y ap di w ou bezwen papye, ou bezwen kredito, ou bezwen sesi, ou bezwen sela. Then kounye a ou kòmanse ranje kò w. Si w defini siksè, se kay pou w posede, then lè w ale nan mall la avèk yon zanmi, k rive l pran yon ti tanga l wè l renmen l, li di w chaje l sou kat de kredi w pou mwen non, m ap peye l demen si Dye vle. Ou di, vè kè lè, piti? M ap achte kay nan 10 an. Ou konnen ou pap si, ou pap peye bil la, l ap pral sou kredi m mwen menm. Non. So, premye bagay m ankouraje w fè, se defini siksè. Men gen yon bagay nan definisyon siksè a. Ou pa kapab defini siksè epi pou w rete kite l statik. Men nan 10 an, lè w fin akonpli kay la, ou fin achte Mercedes la oubyen BMW a, kisa k ankò next? What next? Definisyon siksè w la dwe dinamik, li pa dwe statik. Li dwe kapab, ou dwe kapab kanpe, ou fè yon assessment de ou menm, epi ou di ok, kounyela mwen kwè ke m akonpli l. And kisa? M ap di w sa sa fè pou mwen, mwen menm pèsonèlman. M rive Ozetazini, m defini siksè kareman. Mwen di, anvan mwen gen 30 an, m ta renmen konnen m antre tout fanmi m Ozetazini. M ta renmen konnen m gen yon master degree e m ta renmen konnen ke m marye. My friend, m pa kache di w ki valè ti matmwazèl ki lèlmi avè m. Depi w renmen avè m nan peryòd 20 a 30 lan, epi se mo maryaj ou mansyone avè m tou. Li potko nan plan. And jou m marye tout bon, m marye an Ayiti, m rantre, n al fè lune de miel nou a Paris et Venise, pandan m rive a m jwenn diplòm master degree m nan bouch ap ret tann mwen. Anvan 30 an m rantre tout fanmi m. Kounyela, aprè 30 an kounyela, m akonpli yo, kounye a kisa ankò? M deside, mwen di Johnson, a 40 an m refize konnen pou tounen pòv ankò. M refize konnen afè pou m tounen an Ayiti epi pou m al dòmi Matisan 1 rue Pont Briel Neptune nan, sa fini! Jamè! M refize konnen pou m rive an Ayiti pou se nan kamyon m pral peyi nan peyi m. Sa fini! M refize konnen pou pitit mwen yo m pa ka chwazi pi bèl lekòl, pi bon lekòl pou m mete l Ozetazini. M refize konnen tou pou m deside vin Chili pou m ap beg yon moun silvouplè peye m, prete m lajan m achte tikè davyon. No! M gen 10 an pou elimine afè povrete nan ou e nan fanmi w. M kontan pou m di w lafwa dènyè a m gen pwoblèm 50 000 dola, kilès ki prete m ni? Twazyèm ti sè m ke m rantre Ozetazini. So, li ekstrèmeman enpòtan aske ou defini siksè. Dezyèm bagay m ta renmen pale avèk ou, lè w defini siksè, ou pral dèyè siksè, ou dwe konn siksè gen yon estrikti tou. Youn nan bagay talè a ou te wè k poste la, se ke mwen vini ak sa, m panse m ka menm ekri yon liv sou sa. Peyi ki devlope yo fonksyone ak papye. Peyi k pa devlope tankou Ayiti fonksyone ak bayonèt, zam e moun pa. M ap ba w yon egzanp senp. Chili, yo di w pou yo ba w rezidans lan, men etap yo. W ap ilegal, men fò w gen yon paspò nòmal. Lè w fin gen paspò nòmal la, y ap ba w yon viza ki pèmèt ou travay. Epi aprè sa, fò w pote sètifika bonne vie et mœurs pou yo ba ou rezidans ou. Right? Eseye parèt san youn nan papye sa yo, w ap wè. Y ap voye w tounen. Men tou, eseye gen tout papye sa yo a line up epi parèt, w ap wè y ap ba w papye a. Nan peyi nou, menm si w gen tout papye a, w ap bezwen yon moun ki pou mennen w al jwenn entèl ki ka fè w jwenn papye a. So, ou genyen estrikti siksè. E li ekri nan papye yo. Si w pral nan yon inivèsite Chili, make sure ke w rive nan inivèsite a, ou rale katalòg lekòl la avèk pwogram ou vle aprann nan, ou chita, ou kwaze pye w, ou li l. Paske, ban m ba w yon sekrè, pa gen yon katalòg nan yon inivèsite nan peyi devlope yo ki fèt pou pwoteje etidyan. Enkli pa m nan, nan Azur College. Tout katalòg nou yo fèt pou fè w peye bouch ou. Kite w rive ou pa pase yon klas yo te di w fòk ou fè F, se 65 oubyen 70 ki pou C, epi w rive, m toujou renmen tande etidyan. Ah! Si m fè 74.5, ou imajine w pwofesè a? No, ou pa fè 74.5 piti. Ou fè 26.5 pwen ou manke. Se pa pwen 5 pwen sèlman ou te manke. 75 lan se te sèlman minimòm nan l te ye. Lè ou rive kounye a kote lekòl la, ou di mwen, Teacher, Mila, it's just, se sèl pwen 5 wi mezanmi. Mezanmi, pwen 5 wi. M ap travay, m pran 2 tren anvan m rive la. Nou pa menm konsidere sa pou pwen 5 la pou m retounen fè yon lòt klas. Ah mezanmi! Yo jis di w gade katalòg la, paj 22, nimewo 3, e paragraf 3. Oh, se sa sèlman m te di. Good, that's it. Ale. Si w te pran tan ou te gentan li l, ou t ap konprann ke tout plenyen sa w pral plenyen an se gaspiye w ap gaspiye souf ou. Se menm bagay la. Nou rive nan dyaspora Ozetazini, yo pini nou paske nou te nou pran yon timoun la, yo di nou pa kite timoun nan nan kay pou kont li avèk yon moun ki gen mwens ke 18 an, epi nou pran yon timoun ki gen 17 an, 9 mwa. Paske an Ayiti depi ane a chanje, laj chanje tou, right? Mwen se 17 an li pa gwosè li gen gwo zo. Sistèm nan di w 18 an. E tou pandan l poko rive nan dat li fèt la, l poko gen 18 an. So ou pa ka pran yon lòt timoun mete sou responsabilite l epi yo mete w nan prizon epi lavi w kòmanse fini konsa. Pa mande di yon vakabon menm al tape non w sou Google epi l wè foto w ou te nan prizon yon jou, l pa menm konn pou ki rezon ou te nan prizon. Epi lavi w tou fini. So, lè w fin defini siksè, ou dwe kapab pati dèyè estrikti siksè. And now, se la a konvèsasyon m avè w la di. M fèt di w m gen yon master degree. Bye bye, m wè tout nèg renmen yo. Pou le moman, m ap bat wè si m te ka fini l, men m pa kache di w, lajan genlè pran nanm mwen. M kòmanse yon master degree nan business Harvard University, m pa gen tan m fini l. Men m ka di yon moun se etidyan nan Harvard University, youn nan pi gwo inivèsite ki genyen Ozetazini. Men kite m di w, m reyalize ke edikasyon sitou nan 2018 la, pa vrèman sèl kle siksè jan m wè yo fè nou kwè l la. Antanke yon prezidan yon kolèj Ozetazini e prezidan yon inivèsite, kite m di w, ann Ayiti, kite m di w, nou dwe redefini kijan nou wè edikasyon nan kominote nou an. An 2018 la, nou dwe redefini edikasyon. Menm jan n ap redefini medya, paske m nan Facebook la, m wè misye nan Facebook, misye, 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 misye nan medya. Lontan se yon chèn televizyon ki pou te vin la avèk konbyen gwo kamera, moun kanpe la, gwo limyè sou mwen, tout figi m la, epi pou moun t ap gade. Nou defini medya, nou redefini medya, nou dwe redefini edikasyon. Lè w fèk vin nan yon peyi tankou Chili, si w bezwen wè estrikti siksè, si w bezwen fè siksè, m ap ba w li. Ou gen, kot nèg k ap fè prezantasyon m nan mwen, kote kameramann mwen, kote, hein? Kot, oh, anlè? Scroll down pou mwen. Desann, ok, good, thank you brother. Trè byen. Men kijan mwen wè estrikti siksè fèt, sitou pou ou nouvo imigran. Pa egzanp la, nou menm la, Ayisyen sa yo, nou gen yon tren ki rele El Venezolano ki gen pou frape avèk nou isit. Ok. Li pete fyèl nou Miami. Li rele El Cubano. Men sa k pase, m pa konprann kouman pèp sa pa gen chans konsa. Dans les années 78, 80, lè Ayisyen kòmanse pran bato pou rantre Miami. Nou pran bato, nou ateri Miami. Men pa bliye, a lepòk, se te Ayisyen dans le Grand Nord d'Haïti. Pòdepè, Sen-Lwi di Nò, Gonayiv, zòn sa yo. Te gen kèlke nèg ra k sot nan sid tankou papa m yo ki konn yon zanmi Sen-Lwi di Nò ki pran yon kanntè k rantre. Epi, se menm peryòd la Castro rete l di, Oh! Gade ti vil sa, prizon m chaje prizonye politik. Ban m debarase yo, m voye yo Miami. Gon bagay ke yo te rele Mariel, Marielito. Castro voye yon bann Kiben Miami. Epi, pandan n ap ateri, Ayisyen ap ateri, epi Kiben ap ateri tou. Ayisyen ap ateri, nou lèd, nou nwa, ou pase yon 2 semèn nan yon bato, ou pa benyen, bato a moun fè tout bezwen l ladan, ou antre ou santi, epi se lè w rive premye jou ou wè limyè. Oh, pa gen sa nan peyi m. Se premye jou ou rive ou jwenn yon twalèt la, oh, pa gen sa nan peyi m. And then, Ameriken ki te lòt bò a ki te abitye avèk pwofesyonèl Divalye ap depòte yo, ki kòmanse antre nan granmoun, paske pa bliye Divalye ap depòte an 1957, 58, 59. So, ou kòmanse ap gade moun sa yo te rele yo Frenchy, men moun sa yo rive, sèl sa yo fè se ret tann bouch yo pou Divalye tonbe, pou y al prezidan, pou y al minis, pou y al retounen nan peyi yo pran pouvwa ankò. Yo pa regle anyen. So, non Frenchy a kòmanse ale, yo vin kòmanse ranplase l a moun k ap ret tann. Epi men w kounye a ou jwenn yon bann lòt moun ki antre ankò, sa yo menm pa gen edikasyon, yo pa yon pwofesyonèl, yo pa gen anyen nan men yo. Epi Kiben an rantre. Se ansyen politisyen, se ansyen avoka, se ansyen plonbè, se ansyen menizye, se ansyen tout gwo bagay. Ansyen chofè kamyon. Epi l annik plonje nan sistèm nan, boum, li kòmanse travay. Ou menm ou antre nan sistèm nan, se lè w ap aprann kondi machin. And then, ti jwif la ke Hitler te pete fyèl manman l ak papa l an 1948, 49 yo pandan Dezyèm Gè Mondyal, ki rantre Miami, kounye a ki fè edikasyon li, kounye a ti jwif sa a kounye la, se li dezyèm jenerasyon an kòmanse vin majistra, dezyèm jenerasyon an kòmanse vin depite, senatè, kòmanse vin fonksyonè leta. Epi ti jwif la gen yon chwa pou l fè. Nan bò sa a, l gade l wè yon bann nèg dezidrate k ap ret tann manje nan men yo tout vire tounen. Lè w parèt ou mande l ki pwofesyon w ann Ayiti, li bè li ka di kiltivatè paske menm si l te kiltivatè vre, l wont pou l di kiltivatè paske se yon ti moso tè l te genyen. Epi nan bò sa a, ou gade yon lòt ki parèt li di Estoy Miguel, doctor, professional, and blan, good looking. Peyi l pa sanble a peyi w. Epi ti jwif la gade l. Men misye sanble avè m. Epi ti jwif la pran l, Kiben an. Li vin ba l, o piti, vini, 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 vini. M ap ba w sosyal sekirite. M ap ede w peye lekòl. M ap ba w yon koupon pou w achte manje. M ap ba w yon koupon pou w pran bis. M ap ba w tout bagay. Epi l gade nou bò isi a, l di, al nan kache. And then, ou rete ou gade ou wè, Kiben an k rantre a, yo ba l nimewo sosyal sekirite. Grenn nimewo sosyal sekirite sa yo ba l, fò ta di se lamann Bondye te desann. Li ouvri sistèm bank lan pou li. Li gen kat de kredi, so sa vle di li pa menm bezwen kòmanse ak lajan pa l. Li ka achte kay, li ka achte machin, epi ou menm w ap kache. Li poko janm ba w papye. And then, jiskaske Ronald Reagan vini an 1986, li bay amnisti kote Ayisyen sa yo kòmanse gen papye. Se sa k fè w ap gade pou w wè prèske tout timoun dezyèm jenerasyon ayisyen yo kòmanse gradye nan kolèj ak inivèsite an 2008. Paske si w kòmanse ap koze ak fi an 86, ou marye an 88, 89, so ou kòmanse fè pitit an 90. Se an 2008 pitit sa ap gen 18 an pou l gradye high school. An 2010, 2012 l ap kòmanse gradye nan kolèj. Ou kòmanse konprann sa m ap di w la la? Sa pral rive nou tou ak Venezuelyen yo. Ou gen menm pwoblèm nan. Yo blan, yo pwofesyonèl, yo sot nan yon peyi kote yo ka wè building tout vire tounen. Pa bliye se kounye a y ap pase yon move moman, yo te rich, pi rich ke Chili. Kouman w panse yo te ka jwenn Petro Caribe pou yo prete w? And then ti Chilyen an kòmanse gade. Ti Chilyen an kòmanse ap gade l. Epi l pouse w nan koulikoula. Kilikula. Pouse w la, li pouse w la, li pa di w non l pouse w la. E se la k gen kay ki pi ba pou ou ka peye pou rete. Se la premye nouvo gwoup ayisyen yo te vini k rete. Pandansetan ti Venezuelyen an, li jwenn yon kouzen l ki abite Santiago nan yon building nan 22èm etaj. Travay li, anba al nan building nan, nan Starbucks. Elimine 3 tren pou l rive. So l pa janm rive an reta. Ou menm k ap sot bò isi a pou al travay menm kote avèk li a, ou rive an reta chak jou. Epi yo gade pou yo di w gade manman paresèz la non. Men ou di men, se 3 tren m pran pou m rive la a. Oh, ou pa responsab. Men yo p ap janm di w se sistèm nan k pouse w nan kwen sa pou w la. Jodi a m vini pou m di w, ou gen yon devwa pou w kòmanse retounen Santiago. E men kijan pou w fè l. Lekòl, pil diplòm nan men w p ap pèmèt ou gen al abite nan building sa yo. Sa k fè w al abite nan building sa yo, rele lajan. Dinero. Dinero. Plata. M gade anpil fim, plata ou plomba. Ou wè, mwen montre w sa. Gade sa pou w wè. Lè w se yon imigran nan yon peyi, siksè pa kòmanse konsa. Siksè kòmanse konsa. Si w vin Chili ou panse se nan inivèsite w prale, epi aprè sa pou w fè lajan, aprè sa pou w ekonomize, pou w kapab, w ap mouri. M gen yon master degree nan Computer Information Technology. M fini an 1999. Enben kite m di w ke m poko janm fè yon jou travay sou li. Men kite m di w tou ke jodi a m t ap trè wont si m ka pèmèt mwen m parèt devan yon moun m di m se yon enjenyè enfòmatik. Se konpitè yo te montre m ouvè a pa egziste ankò. M gen pitit gason m ki gen 10, misye gen 13 an kounye a, a 10 an misye konstwi konpitè sa ki pran m dezyèm ane nan kolèj mwen anvan yo resi ban m manyen youn. So, w a kalkile. Premye etap ou kòm yon jèn imigran ayisyen se chache konstwi yon ekonomi. E gen plizyè bagay ou ka fè. Olye w pran yon djòb pou yo peye w 5 dola pa è oubyen 10 dola pa è, pran yon djòb pou w vann sou komisyon. Serye m ap pale avè w la wi. Lè w ap travay sou komisyon, ou travay pou tèt ou. Lè w ap travay pou yon djòb, ou travay pou yon moun. Lè w ap travay sou komisyon, se kòmsi w ouvri yon ti mini biznis san biznis. Se ou k detèmine konbyen kòb ou fè. Se ou k detèmine lè ou travay. M ka leve la aprè legliz dimanch, mwen bay 5 èdtan travay, m fè 200 dola. Epi m gen yon djòb ki di m lè dimanch, mwen menm se kretyen, m fèmen. Ou pa ka fè 500 dola sa. So, li ekstrèmeman enpòtan pou konprann gen plizyè fason ou ka build yon ekonomi. Pa egzanp, kounye la, kounye la nan monn sa n ap viv la la, kounye la pandan w Chili la gen yon gwo opòtinite pou ou. Ou gen yon bann jenn gason isi ki renmen byè, pran byè Prestige. Poukisa n kite se yon sèl moun k ap pote l vin isit? Ou gen yon bann medam ayisyèn ki renmen ti medikaman pou yo pase sou vant yo, panse ke y ap desann vant yo san yo pa konnen se egzèsis ki fè vant yo desann. Trust me, yeah, yeah. Ou wè tout vire tounen la. Ap la fè vant lan desann epi yo, bon, men gen youn menm, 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 menm. Bon, lafwa dènyè m wè youn, m di l, cheri, si se mwen ki t ap koze avè w, m t ap kite w. Sa se fake advertising. Move marketing w ap fè. Yo gon seri de bagay yo pran yo mare vant yo. Menm souf yo pa ka pran. Epi lè w resi jwenn yon gason, pa mande Dye bon, si w ta vin rive kote m yon lè pou detache l menm pou m fè. This is fake advertising. Then, kòmanse ofri yo pwodui sa yo ki te mele w. Li pa sou, li pa pran souf sou kont li. But, ou nan yon opòtinite kote gen yon bann moun, plis ke 300 mil nan nou, ki rive nan yon peyi ki genyen abitid. Ou imajine w kisa l pran pou m jwenn yon mango fransik Leyogàn? Kondi machin, kanpe machin nan bò wout la, près machin prese monte sou mwen, jis pou m ka pran yon mango fransik. Poukisa se avè l m te abitye? Ou jwenn yon bann mango Miami, but yo pa mango fransik. E menm bagay la wi. Menm bagay la. Ou gon bann nèg la ki te gon kòs yo konn bwè. Li vin isit, li jwenn tout bon bwason ki gen, Hennessy, rans, bagay, no. Li enterese ak boutèy kòs li. And business is a numbers game. Si w vann 200 ti boutèy kòs, ou achte a 1 dola, epi w vann li a 2 dola, ou fè 200 dola. E m garanti w gen plizyè nan nou la ki t ap priye Bondye pou n fè 200 dola ameriken pa mwa. Then kòmanse switch mantalite a. Pa egzanp, olye m vin la Chili m al travay pou yon chofè taksi, m prefere pran yon Uber. Jodi a la m soti lòt bò a, m al nan radyo lòt bò a, m pran yon Uber, 10 dola ameriken. 8000, e kouman rele bagay. Si m te isit, m t ap milyonè, mesye. So, li ekstrèmeman enpòtan aske ou build yon ekonomi. Now, lè w fin konstwi ekonomi sa, ou pran pwochen step nan ekonomi an ki ede yon kominote avanse, ke m konnen nou tout ap pale, wi, politik se bagay sal, men m toujou, kesyon m toujou renmen poze Ayisyen k ap di m politik se bagay sal yo, konbyen nan nou ou wè k ap woule nan labou? Men wi, konbyen politisyen ou wè k pase sou ou la a k ap mande w prete m 3 dola, silvouplè? Men yo met nan tèt nou ke politik se bagay sal. Kite m rakonte w egzakteman kisa politik ka fè. Genyen yon kontra Miami avèk yon konpayi ki rele Workforce. Politik di ke fòk yo gen yon minorite ki genyen omwen nan tout moun y ap pran yo fò yo ta pran yon minorite. Men pa definisyon yo defini minorite a, se pa yon fanm, se pa yon panyòl, se yon moun nwa. Sepandan, kontra a se yon kontra pou 6 milyon dola e yo mande fòk ou gen anviwon 400 mil dola labank pou yo kapab ba ou kontra sa. And then yo chache, yo chache, finalman, yo tonbe sou Azur College ki posede pa mwen pou yo bay kontra a. Now, tout moun ka di moun nwa, o lè w nwa yo imilye w, yo sesi, yo sela, men nan ka sa moun nwa se te yon benefis li ye pou mwen. Men, se yon nèg wi ki nan politik, se yon fanm wi ki nan politik ki ekri règ sa yo. Epi ki defini retonbe sou ou. So, lè w fin gen ekonomi an, m ap ankouraje w fè pwochen etap nan estrikti siksè a. Se chache pouvwa politik nan peyi sa a. Politisyen se sansi, yo souse san. Yo bezwen moun pou yo jwenn san pou yo souse. E san politisyen souse a, l rele vot. E l rele lajan. E m konseye w pa vote, men m konseye w bay lajan. M ap ba w pou ki rezon. Konbyen fwa nou vote nan peyi nou? Sa janm itil nou? Anyen. Lafwa dènyè a, siklòn Matye pase. Epi w tande prezidan Jovenel genyen, what, 40 kontenè oubyen 24 kontenè k ateri Jeremi. Ladan yo, prèske tout se tòl ki pou ede moun rekonstwi kay yo. Kèt, papa bon kè Jovenel voye tòl. Li pa game si m di w Jovenel pa t menm konnen ke tòl sa yo rive Jeremi sou non l. Paske moun ki sipòte l yo, ki gen ekonomi an, yo voye kontenè yo. But gen yon ti bagay ke anpil nan nou k ap tande nouvèl, k ap konsome nouvèl ann Ayiti pa peye atansyon avè l, se ke aprè Jovenel pran pouvwa, l al fè yon tou nan Grandans, epi misye kanpe, li di ke mwen, Leta ayisyen pran tout tòl k ap pwodui nan peyi sa a, e se pa ti tòl flimsy yo non, se gwo bagay yo, long yo, tòl yo, epi pou nou achte yo. Ou panse kay Jovenel konstwi an tòl? Tout nèg sa yo ki te bay kontenè tòl sa yo, kilès ki gen manifakti k ap fè tòl yo? Touswit, pa gen yon moun ki jwenn tòl, Leta achte l, e Leta garanti l ap peye. So nèg sa ki te kontribiye nan eleksyon sa, epi ou menm ki te vote a, toujou ap vote ankò. So kilès ou vle? Ou vle nèg ke prezidan ka bloke tout manifakti tòl pou li a, oubyen nèg ki nan lari k ap boule otèl nan Pòtoprens lan? Paske l te vote epi l poko janm jwenn anyen 2 zan aprè. Menm bagay la ap pase o Chili tou. Lè w wè eleksyon, al nan reyinyon yo. Non sèlman al nan reyinyon yo, make sure w chache jwenn kandida majistra a. Pi di l bon, ou konnen bagay yo poko bon, men 2000 peso. L ap sonje w, pase moun ou wè k kanpe nan lari k ap met sin yo. Lè reyinyon, y ap envite w. Lè gen reyinyon pou pale de kominote ayisyen an, y ap envite w. Lè l bezwen fè kominote ayisyen an tanpere l paske gen yon pwoblèm nan kominote a, l ap rele w. E lè l rele w, li ba w yon bagay ki rele aksè. E aksè pi bon ke lajan. Yo rakonte yon istwa, gen yon nèg, e m kwè Divalye fin prezidan, epi Divalye di, kisa m ta ba w paske w se bon zanmi m. Misye di prezidan, tou senpleman ban m opòtinite lè w chita sou chèz la m vin pale nan zòrèy ou. Paske gen yon nèg k ap vin kote w ki wè w byen ak prezidan, l ap lage yon bagay nan men w. Men si prezidan ba w 1000 dola, l ba w 1000 dola pou yon jou. Li fini avè w. Aksè pi bon ke lajan. So, apati jodi a m fini la, m ta renmen afè radòt w ap vin di m politik. Oh, m nan legliz. Afè bagay w ap vin di ke politik se afè moun sal la, enben m vle w sal tou. Aprann sistèm politik peyi sa a. Pandan w nan sistèm politik la, majistra ap montre w kote leta gen lajan pou ede imigran. Otomatikman w tou kòmanse yon ti agency pou ede imigran. Nan lajan sa a, nou di yo ba w 100 000 dola, nan 100 000 dola sa a w pran 30 000 pou ou. Kòm salè w, paske fò w jere biznis lan. Epi w anplwaye yon piti, ou ba l 5 000. Ou gen 25 000 nan pòch ou epi w ap regle lòt zafè w. W ap mache nan radyo, w ap pale pou moun vin jwenn ou. W ap konstwi yon ekonomi. Pandansetan w ap kenbe biznis lan. E pouki, poukwa pa poze kandida w? Si w gen papye tout bon, poze kandida. Menm si w pèdi, nèg ki genyen ap pè w. L ap envite w. Dezyèm, twazyèm lòt etap nan etablisman, nan estrikti siksè kòm yon nouvo imigran, se polis e tribinal peyi a. Talè a zanmi k ap kondi m nan la sot vale yon katafal krache. Gade misye bon. N ap kondi la epi n gade n wè 2 polis kanpe avèk kamera yo. Malere a manke mouri. Pou ki rezon? Nèg ki gen lajan an mete politisyen an sou pouvwa. Politisyen an ekri lwa a ki di si m ap wè w bò isi a se 40 kilomèt pa è l ye, si m wè w a 45, enben w ap pran, kouman rele tikè? Kouman rele tikè? Boleto? Multa. Enben m ap ba w multa. Multa. And then men konbyen kòb multa ap peye e lajan sa a men kisa pou yo fè avèk li. So pa konsekan politisyen an fè lwa a men se polis la ki aplike lwa a. Epi jij la fè respekte lwa a. So, nan tout istwa gen 3 pati ladan. Gen pati pa m nan, gen pati pa w la, gen verite a. So, le pli souvan yo mennen w devan yon jij pou ka pou detèmine verite a, men verite a atravè de kisa? Atravè lalwa. E jij la di w daprè latik di kòd penal. Oubyen lontan yo te konn bay nèg, peyi nou dwòl. Li te konn bay moun tikè, epi nèg la kanpe nan TNH pou l di w manque d'égard à un agent dans l'exercice de ses fonctions. Kilès nèg ki vote pou kalite dega sa a fèt? Politisyen. So m ankouraje w non sèlman imedyatman w fin genyen politik la, sa vle di majistra nan vil Kilikula, majistra nan vil Santiago, then, kwè m si w vle, li menm pou kont li l ap ba w polisye yo. Ban m di w pou ki rezon. 10 an de jodi a, 15 an de jodi a nou pral gen pitit nan vil sa a. Ki pral gen 18 an. Ki pral kondi pi bon machin ke ou. Ki pral mache koze ak ti chilyen an. Ke ti chilyen an p ap vle, paran ti chilyèn nan p ap vle renmen ak pitit gason nwa w la. Epi y ap arete l pou 100 rezon. Si yo reyalize se petèt Mister Napoleon, olye ke se pitit Napoleon, m garanti w yon polisye ap panse 2 fwa anvan l minote l. E nou konnen yon jèn ti Ayisyen depi w fin met minòt sou li tout nanm ni ale. Ou p ap fè l pou ou non, w ap fè l pou la. Mwen menm pèsonèlman, sa m ankouraje jèn Ayisyen, jèn gason m yo sitou, si yo ban nou chans pou n antre nan polis nan peyi sa a, rantre nan polis nan peyi sa a. Nan 20 tan k ap vini la, si n genyen 200 lyetnan ayisyen nan polis la, se respè total pou kominote nou an. Se lè sa a kounye a, lè polis konnen l ap fè w yon bagay paske w nwa, then lè sa a kounye a ou gen 200 polisye ki gen wo grade nan polis sa a ke yo, Leta isit konnen l ap gen bezwen. Chache fabrik peyi sa a pou n fè pati de li. Se pa gwo diplòm ki ede moun. On egzanp senp, on Ayisyen ki rantre Nouyòk, ki te vini on ponpye, kounye a l retired Nouyòk a anviwon 95 mil dola pansyon. Kontrèman avèk on nèg ki rive, on doktè ki te rive Nouyòk, ki fè on master degree in public health, l ap travay pou 40 mil dola kounye a, l gen 65 an, l pa ka retire. Kilès ou vle ye nan 2 moun sa yo, Chili? So m ankouraje w chache la. And, katriyèm mayon an, se medya. Talè a m soti nan radyo Bezman? Bezma? Se vre, li piti. Se vre, misye fèk kòmanse. Se vre petèt fransè l pa fin twò bon. Se vre petèt ou gen tout pwoblèm ou avèk li, mizik li jwe ou pa renmen l. But m garanti w w ap ouvè l. W ap tande l. Gen 2 nèg mwen menm mwen chwazi m pa jwe avèk yo. Premye a se polisye. Se prizon trè fasil pou antre l, trè difisil pou soti. Dezyèm nan se yon nèg ak mikwo nan bouch li. Ka detwi w piti. Si w wè nèg sa lage nan dèyè w, li ka detwi w, li ka fè w. Dayè mikwo fè Donald Trump rive kote l ye a. So, m ankouraje nou pou n fè medya. Men m ankouraje nou pou n fè medya legal. Omwen gen youn ou de bon radyo stasyon k ap pale bon bagay. Men m ankouraje nou tou pou n fè medya, men yon medya ki pa sèlman fokis sou Ayiti. Yon medya anvan vire tounen se sa Ayiti. Se jodi a jij Ayiti te goumen avèk senatè Lambert. Ou pa tande sa Lambert di pitit? Lambert wi. Mesye ou ka imajine w Garcia Delva fè tèl la. M garanti w sa pa konsène w ankò la. Kounye la se kisa vil Kilikou la ap fè pou ou pou pitit ou ka jwenn yon pak ki gen lwazi. Se kisa vil sa ap fè pou ou pou konsome bann ayisyen sa yo pou mete de kou panyòl ki pèmèt nou aprann. Se kisa inivèsite Chili kounye a ap fè pou nou lè n enkòpore nou sot enfimyè an Ayiti epi pou w vini ou pa retounen a zewo. Se kisa ou menm ki fin fè filo an Ayiti epi lè w tounen ou oblije vin lekòl ankò an isit ankò pou fè high school ankò. Konvèsasyon sa yo bokou plis enpòtan ke Gracia Delva k pran lajan leta. Lè w kòmanse pale de konvèsasyon sa yo, pèp ou a vin enstwi. Pèp ou a konprann sistèm nan, then pèp ou a kòmanse pale lang politisyen yo, politisyen yo tande. Thank you, sir. So, m ankouraje nou, medya, and remake dènye etap nan estrikti siksè, se edikasyon. Yè m t ap di zanmi m yo, si w pa kwè mwen, M ap envite w, ti pitit ou a lè l gen yon lafyèv, epi ou mennen l lopital, epi rive di doktè a nan klinik nan Kilikou la, w ap eskize m dòk, m vin isit m poko ka travay, men sepandan m gen 3 diplòm ann Ayiti, youn nan diplomasi, lòt la nan kontabilite trileng, e lòt la nan yon lòt fatra ke m pa t konnen nan lekòl yo gen ann Ayiti yo. Epi w lonje toule twa diplòm sa yo, kenbe yo annatandan m a peye w pou pitit mwen an. W ap gade pou wè yon nèg ki pase lekòl, ki chaje diplòm, kisa l ap fè? L ap griyen dan sou ou, ou panse yon moun fou w ye. Si w pa kapab pran edikasyon w lan, epi w konvèti l an yon ekonomi, epi w monte nan ba chèl la, ou se yon nèg ki echwe. Definisyon siksè w la pa itil anyen. So m ankouraje w pou w defini siksè, e non sèlman lè w defini siksè, men pou w pran siksè sa a li menm nan pou w kontribiye l nan kominote a, pou w build kominote w yo. Kite m raple w ankò ke m pa sòt. Lè m vin Chili, mwen deside fè konferans gratis oubyen peye tikè nan pòch mwen gratis pou m fè l. Ban m ba w rezon an. M te ka fè yon konferans Kilikula, gen 50 nèg ki vini. Pa gen tout moun sa yo la. Men m te ka chaje 50 dola ameriken, m tounen a yon 2500 dola nan pòch mwen. Men, sa m konprann kounyela a, gen yon lòt fòm de lajan. E lajan sa a pa janm fini lè w genyen l. Li rele legacy. Kòman w di sa? Legacy? Hein? Non, non, e pa lwayote non, li rele legacy. Lè w mouri ou kite yon bagay. Eritaj. Eritaj. Tout moun ki mouri ki kite yon eritaj, ou tande non yo tout kote. Tout moun ki mouri ki kite lajan sèlman, lajan an tou fini ansanm avèk yo. Petèt fanmi an ke met yon foto devan pòt lakay li, men that's it. Kite m ankouraje w pou konstwi yon eritaj tou cheri. Li fè plis sans. Paske lè w konstwi eritaj, ou fè plis lajan. W ap sezi pou wè, Pastè Chavannes Jeune di si w vle konn sa bay, bay, bay. So m ankouraje w pou ou menm ou gen yon vi de sèvis kòm yon jèn ayisyen ki vin Chili. E lè w gen vi de sèvis la, e pou w gen vi de sèvis la, ou antre nan twazyèm bagay ke mwen menm mwen konprann nan siksè a. Se konprann ke w pral mouri. M garanti w sa, gen yon bagay garanti brother ou pral mouri. E lè w konprann ke w pral mouri, ki se twazyèm bagay m ta ankouraje w fè, li pèmèt ke w viv vi w avèk ijans e l pèmèt ke w viv vi w entansyonèlman. Se 2 gwo mo ke m swete ke m te konnen nan jenès mwen. Li t ap fè m plis pasyan. Konprann ke ou dwe viv vi w avèk entansyon e viv vi w avèk ijans. M ap ba w egzanp lan senp. Ozetazini, esperans de vi pou yon nèg nwa se 72 an. So, m gen 45 kounya. So m konnen m gen anviwon 27 ki rete. So sa vle di si m gen 27 ki rete, e premye pitit mwen gen 18 an, so fò m amenaje lè m ap kondi, amwens ke yon vakabon antre sou mwen, men kounye a piti m pa kondi vit ankò. Pou m ka wè pitit mwen k marye, pou m ka wè pitit mwen gradye nan lekòl, pou m ka selebre ti bagay piti nan lavi k genyen yo. Men si m ret 27 an ankò k rete sou tè sa pou m viv, then mwen kapab bay 2 jou ladan Chili. Pou ki rezon? Sèlman paske l fè m kontan. E pa paske m konnen y ap peye m alafen la m gon chèk, men m konnen lè m retounen m satisfè ke omwen gen youn nan nou k tande mwen k lavi l ap chanje. Li pèmèt mwen di non. Li pran nenpòt ti tenten pou di wi. On bann medam k ap tande m la oubyen ki sou Facebook la ki gen yon pitit, se tou senpleman paske yo pa t ka di non. Any, nenpòt moun ka di wi. Nenpòt moun. Wi, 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 ou rive wi tankou sirèn. But li pran yon lidè ki pou di non. Lè w di non a yon bann bagay ki pa fè w plezi, then ou di wi a yon grenn ki ka fè w plezi, then ou konnen w fè l, ou fè l ak tout nanm ou. Men, ou sèlman kapab fè sa pou w pa mache ak yon bann zanmi plezi tou senpleman paske yo pa bay. Ou pa, ou pa ou gen yon bann zanmi, w ap travèse lanmè pou yo. Epi ou menm yo pa p travèse yon ravin bò lakay yo a pou ou. Ou gen yon bann zanmi Chili. Lè yo vin Chili, ou desann kabann ou nan chanm ou mete yo dòmi. Chak maten pou w mache sou pwent pye. Pou w pa leve yo. Epi kounye a ou gen machin ou mande nèg la yon woulib li di w non. Oh monchè mi la e m genyen. Vrèman? Then ok. Then. Dèfwa, ou dwe fè l santi sa. M gen yon zanmi m ki toujou vin Miami e lakay mwen l rete. Epi, gon jou, m vini manje, tout bagay lakay mwen. Epi gon jou, misye vini, m mennen l nan yon restoran. Epi telefòn mwen sone, men manti, m kite l nan restoran. M wè l ranje kò l, li pran pwason, li manje. M tann se lè l fini, m vin chache l. Misye di m, oh monchè, sa w fè m la menn? M di, kisa? M jwe stipid. Monchè, pwason sa koute 25 dola, menn, lè w miltipliye l pa 12, menn, se prèske ti chèk mwa a wi yo pran nan men m. M fè, oh, kouman w fè vin lakay mwen w manje pou w pa janm menm di mèsi menm? Ou pa panse tout tan sa l pran pou kwit manje pou ou a, omwen l te gen chans? Bon, e lè m antre ann Ayiti menm, ou pa menm ofri m menm mode èske w ka vin dòmi lakay mwen? M konnen w gon kay. Kite se mwen k di w non. So, lè ou pa konnen w pral mouri, ou panse ke w viv vi w toutan, w ap fè tout zanmi plezi, w ap fè tout yon bann bagay, epi alafen, ou menm poukont ou, ou rete sèl poukont ou. M ankouraje w konnen ke w pral mouri e viv yon vi entansyonèl Chili. M pa di w pa fè plezi non, men fè plezi jan m fè l la. Ou kontan lè w fè l. Ou konn fin rann yon moun sèvis epi anndan w ap la Poukisa w fè l menm? Ou konnen ou pa fè, ou pa vle, ou pa kontan avèk li. Then pa fè l. Men ou ka fè jan de bagay sa a m ap pale w se lè w viv yon vi entansyonèl. Lòt bagay m ta renmen w konprann se estrikti richès. Mwen vini avèk yon pwojek, yon mwayen. Yes, next one. Desann li. Pwochènman, pwochèn nan. Non, ankò, next. Ok, la. Kominote imigran nou yo, men kijan m wè nou kreye richès. Premye fason tout Ayisyen panse yo ka kreye richès la, se konsa. W al lekòl, paske se sa paran nou yo di nou, ou gen yon diplòm, ou pran yon djòb, nan lajan djòb la ou pran enpe pou viv, epi ou pran enpe pou envesti, and then, ou kreye richès. M ap ba w li senp, nou menm nan dyaspora Miami an nou fè l trè byen. Nèg la al lekòl, li fè yon bachelor degree nan nursing, li gen diplòm nurse li, l al travay, yon nurse touche 65 mil dola, kounye a 70 mil dola par ane Ozetazini, li pran anviwon yon senkantèn nan 70 mil dola sa l viv, epi li menm ak mari l met ansanm, yo achte yon kay. Yon moun ki te achte yon kay an 1990, epi l deside vann kay sa kounye a an 2018, si l te achte kay sa pou 60 mil dola an 1990 nan Miami, an nou di l te achte kay sa pou 90 mil dola, kay sa kounye a vo anviwon 250 mil. Kounye a l vann kay sa, l peye 90 mil li te dwe a, enben l rete avèk yon bon 140, 180 mil dola nan pòch li. Li kreye richès. Dezyèm fason an ke mwen menm mwen wè l, ke fanmi m fè li, se ke ou gen yon ide nan tèt ou. Oh, mesye, m ta vle achte tèl pwodui an Ayiti, m te konn renmen. Epi tout moun legliz mwen yo renmen l tou. Oubyen ou gen yon ide nan tèt ou, oh, mesye, m se yon fanm Okap, m konn kwit diri ak nwa byen ak poul. Enben, ou ouvri yon ti restoran, ou kreye biznis ou. Biznis se pa konsa m wè biznis ekri non, men m ekri l mal. Ou fè lajan, epi ou kreye richès. Now, difikilte ou genyen avèk sa, sa se mwayen pi sur la. Mwayen sa, se sèlman 5 pousan de moun ki kòmanse yon biznis ke biznis lan gen 5 an ki rive. So, ou dwe ale tounen nan konvèsasyon m te di w okòmansman, defini siksè. Men konnen ke anpil nan nou deside n ap kòmanse yon biznis tou senpleman n al kopye sou moun. Frè entèl fè yon restoran, se ou k ap fè manje nan restoran, piske w se yon bon anplwaye, ou panse ou ka yon bon mèt restoran tou. Epi demen maten ou vin Johnson m echwe. Non ou pa echwe, ou t ap kopye. Vini avèk yon ide kreyativ. Si w pral ouvri yon restoran tou, make sure ke w ouvri yon restoran ki diferan de sa frè entèl genyen an, se pa yon kopi kopye de sa l genyen an pou fè. So, konsa ou kreye richès. Otreman, ou vrèman, vrèman sou wout pou echwe. Enpòtans pou konprann sistèm edikasyon isit la. Li ekstrèmeman enpòtan pou konprann sistèm edikasyon isit la. Pa egzanp, lè n rive Ozetazini, m ap ba w yon egzanp senp ki touye jèn ayisyen yo Ozetazini. Lè w ekri 10, virgil, 3 zewo dèyè l, ou di yon Ayisyen li l pou ou Ozetazini, l di w sa se 10. Epi w di yon ti Ameriken li l pou ou, l di w sa se 10 000. Ou ta di m Johnson, sa sa vle di pou mwen? But, si w pran yon timoun a 16 an ou rantre l Miami, epi w mete l nan high school, epi chak tan pwofesè a mande l sa 10 virgil 3 zewo dèyè l ye, l di l se 10. Nan tèt timoun sa l konnen vre, paske an Ayiti se 10 pwen 3 zewo dèyè l ki se 10 000. Pou ti blan an Ozetazini, 10 pwen avèk 3 zewo dèyè l se 10. Sa sèlman ka fè w fè yon kalkil ki fè w fè F lekòl. Oubyen Ozetazini, lè w fè konsa, se divizyon. An Ayiti, lè w fè konsa, se rasin kare. Epi w rive, jiskaprezan m poko janm ka fè yon divizyon, mèsi Bondye pou kalkilatris kounye a telefòn. Poko janm ka fè yon divizyon alamen. Ozetazini, m ap echwe. Paske jan yo fè l la, m pa konn kijan l fè l. Epi w fè l konsa, tout timoun ap pase w nan tenten. Gad kijan l fè l. Si w pa konsekan ou menm menm ou retrakte. Se pa sòt ou sòt, men kilti touye w. So, meyè bagay pou w rann tèt ou sèvis lè w vin isit, se pou w konprann sistèm edikasyon. Pa egzanp, ann Ayiti, se kindergarten, ou gen kindergarten, ou gen primè, ou gen segondè, ou gen inivèsite, right? Yon lòt gwo pwoblèm ankò, se ke lekòl kòmanse yon fwa pa ane ann Ayiti. Ozetazini, m pa konn pou Chili, Ozetazini lekòl kòmanse 4 fwa e menm 5 fwa pa ane. Epi yo pete fyèl nou avèk yon bagay ki rele kredi. Yo ba w lis kredi a, yo di w men konbyen kredi pou w pran pa trimès oubyen pa semès pou w kapab fini. Epi yon bann nan nou ret tann mwa jiyè, ou konnen w gen yon ti zanmi, mennaj ann Ayiti, ou pral nan fèt chanpèt avè l epi w pa pran klas nan mwa jiyè paske ann out ou bezwen al nan fèt chanpèt. And then pi gwo ènmi gradyasyon se tan. Tank ou fè plis tan lekòl, se mwens ou gen chans pou gradye. Epi ou jwenn yon bann nan nou ki mache monte desann di w mwen te FIU, m te UM, m te tèl kote men montre m diplòm nan. Zewo. Menm jan avèk yon bann nan nou la ki mache di moun nou fini lekòl enjenyè ann Ayiti epi n pa janm pase pwojè a. Ou pa janm gen yon diplòm nan men w. W ap bay moun manti nan dyaspora, wè matant ou te peye lekòl la pou mwen, yes, ou anfòm, epi kounye a ou vin Chili. Te kwè w di m ou te enjenyè, sa w fè? Yon bon bann nan nou al lekòl enfimyè ki pa janm pase tès leta. Epi n te jwenn yon nèg ban nou djòb 200 dola pa nou te travay kòm enfimyè. Epi w vin Chili yo di w, te kwè w te enfimyè, ou pa al eseye pase tès la. Thank you. So, yon konesans de sistèm edikasyon an. Pa egzanp, Ozetazini, ou gen degre, ou gen kredi, ou gen klas, ou gen course. Now, li ekstrèmman enpòtan pou konprann si yon degre gen plizyè kredi anndan l. Yon kredi gen plizyè course anndan l. E yon course gen plizyè klas anndan l. Now, li ekstrèmeman enpòtan pou konprann sa. Sepandan, si w pa konprann li, w ap vire an won tout vire tounen. So, piske w gen entansyon pou al lekòl isit, kòm mwen montre w youn nan pi gwo fason pou kreye richès ki pi sur la se edikasyon, then make sure ke ou fè l. Men, ankò, konvèsasyon an se ki edikasyon? Konprann ke w se imigran, guys. M pral fini. Konprann ke w se imigran. Edikasyon chanje. Pa vin isit konnen ke ou gen 30 an epi w pral foure tèt ou nan yon lekòl de medsin pou w fè medsen, pou se madanm ou sèlman k ap peye ti bil yo, touye tèt li nan peyi a. By the time li vin medsen, l ap fatige avè w. Ou vin medsen an. M ta prefere w ale w chache yon bagay, tankou paramedik, m pa konn kòman yo rele yo isit, ou chache radyolòji, yon bagay e sonografi, ke w pran 1 an, 1 an edmi w fè, ki pèmèt ou pran swen tèt ou, and then kounye la ou parèt nan fakilte de medsin ou di men mwen. Men pandansetan nou ka sipòte tèt nou epi nou avanse. Pa kouri pote tèt ou ale nan inivèsite pou fè enjenyè sivil, Paske se sa w te toujou reve ye, ou vle rele zanmi w ki te ka lekont ansanm avè w oubyen Faculté des Sciences pou di l, oubyen GOC, m pa konnen lòt non yo, ke w li nan inivèsite. M ta prefere w ale w aprann AutoCAD, ou aprann 3D graphic, 3D rendering, yon bagay kout, senp, oubyen w aprann fòmann, w ap travay sou yon sit konstriksyon dè nou tounen lekòl lèzaprèmidi. Ou fè jeni w lan. Paske kòm imigran, premye bagay ou bezwen fè, ou bezwen siviv. And then apre sa kounyela ou ka fè chèlbè. So, sa se bagay ke m ap ankouraje w pou w fè. Youn nan lòt bagay m t ap ankouraje w fè, se chanje view w de edikasyon. Edikasyon kounyela pa sèlman al chita sou ban lekòl. Surprisingly, youn nan pi gwo inivèsite k anba bouch ou la, se YouTube. Ou bezwen konn kwit manje? YouTube. M te bezwen konn kijan m ranje kabann. M pa t konprann, m pa t konn kijan m ranje kabann. YouTube. W ap sezi pou w wè ki valè videyo ke moun k ap travay nan otèl yo genyen pou yo montre w kijan pou w ranje yon kabann vit. W ap sezi pou w wè ou menm ki fin aprann kabann sa yo, gen, ou fè yon repètwa de ti videyo sa yo, ou ka menm fè yon kou pou Ayisyen ki pral travay nan otèl. Ou jis jwe videyo sa yo pou yo. W ap sezi pou w wè Ozetazini gen CNA, nursing assistant. W ap sezi pou w wè ki valè moun ki met lekòl, tout kou nursing assistant nèt, tout sa w bezwen aprann, kijan pou bay yon piki, kijan pou pran tansyon moun, kijan pou fè sesi, kijan sela, ki valè ki sou YouTube. Lè w fini avèk yo, m t ap ankouraje w tou pou pay back, fè de videyo an kreyòl, piske se an panyòl ou jwenn li. Pran menm videyo an kreyòl la, an panyòl la, tradui l. Non, mete menm bagay yo epi fè ti videyo, mete yo sou YouTube. Ou ka menm fè lajan avè l menm. Gen yon bann lòt website. Pa egzanp, gen youn ladan yo ke m damou, li rele udemy.com. Li gen 22 milyon etidyan kounye a sou li. W ap sezi pou w wè yon nèg ka gen yon diplòm computer engineer nan men l, epi l pran yon CCNE certification, Cisco certification sou Udemy pou 10 dola, li fè plis lajan ke ou. W ap sezi pou w wè yon nèg ka vini l di w wi m se computer science, m etidye computer science, epi l pran yon kou sou Microsoft certification, li pran 2 Microsoft certification, epi l ap anseye moun, epi l fè plis lajan ke ou. So, chanje vi w de edikasyon, chanje kijan w wè edikasyon. Edikasyon se pa sèlman doktè, enjenyè, avoka kounye la. Edikasyon se kisa k pèmèt ou viv la. And nimewo 10, m ta renmen pran yon ti tan pou m pale avèk ou de li. Se sa m wè ki kreye, number 10, nimewo 10, sa m wè ki ede kreye richès nan kominote nou an, then and now. Men kisa m wè ki kreye richès Ozetazini. Premye a, se real estate, envestisman. Gen yon gwo, gwo opòtinite. Nan ki zòn radyo a ye ankò? Radyo m sot ye talè a? Ok. Vital nòmal. M ta renmen nan 5 an ankò, si Dye vle, lè m tounen Chili pou m wè omwen gen 50 nan nou k posede yon building nan zòn sa yo. M ap di w pou ki rezon. Se yon zòn an tranzisyon l ye. Blan chilyen an te pran zòn sa pou l fè manifakti. Li gade l wè imigran an kòmanse vini, l kite. Blan ou wè k ap kite a, li prèske vle fè kado building sa pou l retire kò l kot bann moun nwa, bann venezyelyen ki pa edike sa yo. Pandansetan pou ou se yon zòn nèf li ye. Se kòmsi w sot Site Solèy ou monte Nazon. Achte yo. Repare l, w ap jwenn Venezyelyen an k lwe l nan men w. Men sa k bèl avèk real estate la. Li pa janm pase mòd. Ou gen ti building sa la, an nou di ou gen bon kredi, ou kontakte labank lan ki pèmèt ou finanse building sa. Epi w ap peye pa mwa sou li 1000 dola ameriken, m eskize m pa konn peso a. And then ou jwenn yon moun ou lwe l pou 2000 dola. Chak mwa ou fè 1000 dola. Epi building ou toujou ret kanpe la. Oubyen ankò, m ap ankouraje w retire kò w nan lwe kay osi vit ke w kapab. Prefere w achte yon ti kay nan yon move zòn ke w lwe yon bon kay nan yon bon zòn. Rezon an, kay la bati sa w rele equity. Li bati valè over time. An nou di w achte yon ti kay, olye w peye, what, 1 milyon peso, m pa konnen. Ban m ba l an dola. An nou peye 500 dola ameriken, ou peye 1000 dola ameriken pou lwe. Ou nan yon move zòn, ou konnen depi w parèt lakay ou met 200 kadna nan pòt la. Ou pa envite sè legliz lakay ou, sitou sè ou konnen ki pale jouda, ki pale anpil yo. Lè ou pral rankontre avèk yo, ou rankontre avèk yo nan Starbucks, nan Dunkin' Donut. Toujou gon eskiz pou ba l rezon fè w pa ka vin lakay ou. Men w mare dan w avèk fanmi w, ou rilaks ou, epi kounyela ou fè 5 an la. Nan 5 an ou konstwi, ou achte yon kay nan yon zòn ki pi mye. Ou kenbe sa a. Ou lwe yon nèg ki pi bagay ke ou. Epi kounyela ou rilaks ou, lè sa kounyela ou ka kòmanse envite sè ou konnen ki pa twò gran cheri. Sa ki met mwens chapo laj yo. Epi ou wè yo gran cheri konsa, yo kòmanse de chapo men lajè. Ou envite l lakay ou, and then ou konstwi ankò. Ou pran lajan rent premye kay la ap peye w la, ou ekonomize ti piti toujou, epi ou achte yon twazyèm. Men twazyèm nan se envestisman purman. Nan 15 an, remake jwèt la m ap pale w la se yon jwèt pasyans li ye. Nan 15 an, ou vann de premye a. Ou ajoute sou ekonomi ki te genyen an, epi ou achte kay de rèv ou a. Lè sa kounye a ou fè yon kri de minwi anndan l. Pou rann Senyè a gras, men se mennen ou mennen yo vin gade wi. Amen. Ou mèt vin gade. Dezyèm lòt bagay ke m remake ki kreye richès nan dyaspora nan mitan nou, se work agencies. M garanti w gen youn nan nou la ki ede nenpòt 50 lòt frè e sè jwenn djòb nan kominote sa a. Kite m envite w sispann fè l gratis. Kwè m si w vle, se verite m vin di nou. M pa vin kache lonbrik la, m pral lakay mwen. M ankouraje w pa fè sa gratis. Ban m di w kisa m t ap ankouraje w fè, men sa m wè nou fè. Ou gen yon seri de bèl building Santiago. Chut, ban m yon minit, ban m yon minit. Sa enpòtan pou nou, sa enpòtan. Ou gen yon seri de bèl building Santiago, nan Ozetazini yo rele yo co-location business building. Kote kisa li ye? Ou parèt nan yon bèl building, pa egzanp building m wè k kanpe tankou dwèt long nan vil la anba. Ok. Ou parèt nan building sa la, ou sipoze w ap jwenn de konpayi ki lwe w yon ti ofis, yo sou lwe yon ti ofis. Men sa yo fè, yo pran tout yon floor, yon etaj pou yo. Epi yo divize l an ti ofis, ti ofis, epi yo mete yon bèl antre avèk yon ti resepsyonis, gade. Epi yo chaje w 200 dola. 200 dola se pou w ka chita nan mitan, nan mitan menm jan ak tout moun. Men yo ba w yon adrès, yo ba w yon nimewo telefòn ki forward kout fil la, yo ba w yon sekretè ki rele Office Mister Napoleon Bueno Dias, pada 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 pada. E moun nan reponn ou, l pale avèk li, epi l pran nimewo a, l forward li ba ou. Epi nan telefòn ou, pa menm call center non, li se, li rele yon co-location office. Epi yo forward telefòn nan sou ou. Genyen, pa egzanp, Google telefòn ka ba w yon nimewo telefòn Chili ke w konekte sou telefòn sa a. Epi lè kout fil la ap vini, li di w kout fil de biznis so and so, Napoleon Job Agency Inc. Epi ou pran telefòn nan, Napoleon Job Agency, kouman m ka ede w? Alo, wi, m bezwen djòb. Epi touswit aprè, Ti Jan rele w, Hey, Ti Jan, man, kote w ye, man? M pa wè w non, man. M sou menm telefòn nan. So, ou itilize ak telefòn nan kòm li. Moun nan bezwen rankontre w, ou konnen se yon espas ke w genyen, se yon chèz ou genyen. Ou pa gen biwo ki fèmen. Bon, monchè, ou konnen m nan bis, se vre m nan la wi, nan building nan, men m vin travay nan Starbucks la paske gen twòp bri anndan. Vin jwenn mwen nan Starbucks anba a. Li vin jwenn ou nan Starbucks, tout papye w la, konpitè w la, menm prentè w anndan machin ou. Ou prente kontra pou li, li pa janm met pye nan biwo w la. Ou ba l djòb la, konpayi an ba w yon ti tchentchen, epi kounye la, ou anfòm. Ou gen yon biznis. Lè biznis lan kòmanse grandi nan menm espas la kounye a, ou mande yon espas ki gen biwo, ki gen kle, then kounye la, ou ka degaje ou, ouvri pòt la. Men sepandan, kisa ou gen? Ou gen yon adrès kote Leta ka vin mande pou ou. Ou gen yon adrès, si moun sa pètinan ase, pèmèt li azade l pou l monte al nan biwo a pou l wè èske se vre ou gen yon biznis, li gen yon sekretè blan k ap reponn pou ou. E pa de ta ou pa ou gentan kouri la, ou monte anlè a, ou al salye l. Ou ka kòmanse konsa, and then ou grandi. Men ou kòmanse big, e lefèt ke ou kòmanse big la, mantalman, ou lè w ap kite tou, ou ka menm lwe yon espas nan building nan menm. Pou w tou gen biznis ou la. Sa se dezyèm bagay. Twazyèm bagay m wè ki fè Ayisyen kreye richès nan dyaspora, se transpòtasyon. Pa egzanp, guys, yon biznis pa fonksyone san kamyon. Lè avyon an pote machandiz la vini nan èpòt la, l bezwen kamyon pou fè l rive Santiago. Avyon an pa ateri Santiago. Lè bato a pote l, li mete l sou pò a, l bezwen yon kamyon pou fè l rive la. So, pa gade yon nèg ki nan biznis kamyon pou n panse se yon nèg sal, byenke toujou, yo toujou gen gwo vant, gwo soulye. Nan, yo, but se de moun yo ki gen lajan. M ankouraje w, al nan lekòl ki ofri kou chofè sa yo. Kòmanse gade de moun sa yo, epi al jwenn konpayi, paske nou nan yon peryòd dopòtinite la. Al jwenn yon konpayi, pa egzanp, konpayi ki gen founiti yo. Di l ou gen chofè ou ka ba l kondi, esepte ou pa gen kamyon. Ou pran 10 nèg ki konn aprann kondi kamyon, epi ou bay nèg sa yo djòb. Evantyèlman, aprè 2 mwa, 3 mwa, ou fè ase lajan pou bay depozit sou yon kamyon, ou posede kamyon pa w. Se konsa nou tout fè l nan dyaspora. Epi nou grandi. Small business that targets your community. Li ekstrèmeman enpòtan pou w konprann ke kominote w la gen yon bann pwoblèm. Nou gen pwoblèm kòdonye, nou gen pwoblèm dry cleaning, nou gen pwoblèm tout bagay. So, ou menm kounye la se gade kisa w fò ladan, ki pwoblèm ou wè, paske biznis, kisa k yon biznis? Mwen di sa toutan sou Facebook, m pa vle repete l, men m ap repete l la ankò. Yon biznis se yon shop ki ofri solisyon a youn ou de pwoblèm. Ou te wè m la m grangou la, soti m soti la, se pa nan yon barbershop m prale. Paske yo pa ofri pwoblèm pou solisyon pou pwoblèm mwen an. Paske m bèl gason la, m pa pral nan fè cheve. M pa vle fè cheve m tankou kakarat, tankou cheve mesye. Men, si misye bezwen fè tèt li konsa, l al jwenn yon barber. So then, ou genyen valè barber k genyen. Pa egzanp, lafwa dènyè a, m gen yon demwazèl isit Chili ki mande mwen, Johnson, m oblije pa ka travay, paske m gen ti pitit mwen pou m pran swen, e mari m refize ke m voye pitit mwen nan gadri, kisa m ka fè? Oh, cheri, kesyon sa sèlman w poze m? Fè gadri pa w! Vin legliz la, devan legliz la la, mete pi gwo sin ki ka genyen, Estoy tiene gadri. Non men, an tout seryezite, ou, premyèman ou gon kay, right? Ou gon kay. Dezyèmman ou gen pitit pa w. Ou gen kote pou met pitit ou a dòmi. Mari w di w pinga w travay. Se yon fanm beni amò. Mari w di w pinga w travay. Then, menm kote w ap met pitit ou dòmi pou l dòmi atè pou l dòmi an, agrandi l pran 2 lòt timoun. Se anndan lakay ou li ye, se yon biznis prive li ye, ou pa bezwen lisans pou li. Ou gon bann medam ke mari yo di yo fòk yo travay. E gadri koute chè. Ou menm chwazi 70 pousan de mwens ke sa gadri a chwazi, pran 70 pousan nan men l olye ke, an nou di yo chaje 30 dola pou yo gade yon timoun pou yon semèn. Pran 20. Si w gen 3 timoun ou fè 60 dola. So kreye gadri pa w. Evantyèlman, ou ka gade w wè w sitèlman byen pran swen timoun sa, pa maltrete pitit moun yo. And then sè sa, fèmen fèmen videyo m nan mwen tanpri. W ap tande m live. Sè sa yo ke w gade 2 pitit yo ka di, kòman ou poko tande pale de sè Jistin? Ah, pitit mwen, chak tan m al pick up li, pitit mwen gen poud sou li, pitit mwen anfòm mwen menm. Epi evantyèlman, ou ka rive gen yon pi gwo kindergarten ayisyen Chili. Lè maten, montre timoun nan kijan yo monte drapo, Jezi te mande, ba l menm manti yo te ban nou yo. So, ou ka gen chans ou pou w di ke mwen gen yon gadri Chili ki tou genyen kilti ayisyèn nan enkòpore ladan. De twa grenn franse ou konnen an, tirase l sou yo tanzantan. And then ou anfòm. Small business ki target kominote w la. Chache ki ti biznis ou panse ke Ayisyen an ka itilize. Apre sa, kwè m si w vle, poko al goumen pou al chache blan. Yo p ap vin jwenn nou. Poko al goumen pou gen anplwaye blan pou ka fè djòlè. Paske sa m reyalize m gen plizyè. Yo gade w byen. Se karate, yo gade w byen. Yo wè sa w ap fè a. E yo wè Ayisyen renmen blan. Anvan ou vire, ou tande yo di w, Mister Napoleon, I cannot work, my mom die, manman m fèt mouri la, malerezman, eskize m, m pa kapab. Epi demen maten ou tande yo nan radyo, I am Mister Williamson, men I used to work for Mister Napoleon, ou mèt vini vin jwenn mwen tou, m pi bon ke li. Oubyen ankò, sa k pi bèl nan blan an lè l ap travay pou ou, dèfwa li jis gade w, li vle ke w satisfè tou senpleman lefèt ke l dakò travay avè w. Bliye afè pèfòmans. So poko al kouri dèyè yo. Ou poko pare pou yo. Ou pral fristre la pou di monchè se yon blan m te pran travay pou mwen la monchè, jis pou te ka di zanmi w gen blan k ap travay pou ou. M konnen n renmen blan. But kòmanse ak sa k renmen w. Ou ka pran yon blan wi. Pran yon blan k sòt, chaje l sòt. Nou pa pran sòt nan. Se de blan pou w pran. Se pran youn ki wo, ou peye l gwo lajan, paske l konn peyi a, li gen blan nan li, ou ka mennen l nan leta pou l al chache papye yo pou ou. Epi kon w fin kòmanse biznis lan 3 mwa aprè, revoke l. Oubyen pran blan ki sòt ase a, ki p ap janm ka konn kijan pou l kopye pou ou, ke tout paran l konnen se yon djòb li ka fè pou l viv. Men blan nan mitan an, pa pran l. Peche, lanmò, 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 pa pran l. Sitou lè w ap fèk kòmanse ti biznis ou. And then, media. I don't care what you do, guys. Ou pa janm gen twòp radyo stasyon nan yon kominote. Ou pa janm gen twòp televizyon stasyon nan yon kominote. Al nan yon radyo chilyen, prezante figi w, di bon, mwen gen 11 000 moun, m gen 10 000 moun sou Facebook, moun sa yo ap tande m. Ban m yon lè nan radyo la lè samdi. Ban m yon lè lè dimanch nan radyo la. Si w pa ka ban m lè sa a, vann mwen lè a. Vann mwen l a minwi, vann mwen l a 2 zè di maten. Kòmanse. Paske sèl sa w bezwen, w bezwen anndan. Ou kòmanse a minwi, epi toujou met tèt ou disponib. Vakabon 7 è a ka pa vini yon jou. Epi se ou yo rele pou 11 è di maten an ka pa la, yo rele w. Anvan w reyalize, yo di w a, m fatige ak bagay radyo sa, m ap fè l depi 70 an. Ou pa vle achte tout lè yo? Ou la, vrèman? Oh, ban m al pale a madanm mwen. Men ou konnen nan tèt ou te tande, yes! So, m ankouraje w, m ankouraje w antre nan medya. Paske, ou sonje m talè a m di nou pou nou konprann sistèm politik la? Politisyen an pa ka eli san medya. Ou pa ka kominike san medya. Ou pa ka fè biznis san medya. M di sa toutan, yon nèg k ap fè biznis san reklam se yon nèg k ap fè je dou a yon fanm nan fè nwa. Yo pa konnen w. Ou gen pi bon diri kole ak pwa ki fèt, pi bon ble. By the way, m renmen ble. Pi bon ble k kwit nan restoran w lan, chak jou w ap jete l. E pa gen moun ki konnen w. Ou pa vle al fè reklam. So, fè reklam. And dènye bagay la m ap ankouraje w fè, dènye bagay ke m wè, se pa ankouraje w, men dènye bagay ke m wè ki kreye richès nan kominote dyaspora, se yon òganizasyon non pwofi. Des òganizasyon k ap defann dwa moun. Ou chaje pwoblèm ki pral gen nan kominote sa a. Ou gen fanm ayisyèn ki pral antre al akouche nan yon lopital, lopital la di non. E ou pa ka ba l yon rezon. Ou gen jèn ti ayisyen ap arete pou 100 rezon nan kominote sa a ki nan prizon, ki ap bezwen moun ki defann yo. W ap genyen, pa menm avoka non, w ap bezwen de moun ki gen GNB, ki ka kanpe devan prizon sa a ki mete 200 moun kanpe. Polis vini tou ki pa gen pwoblèm pou yo arete yo paske w ap defann yon kòz nòb. Men w bezwen de lidè. Ou bezwen de moun ki atikile byen. Li pa bezwen edike non, by the way. Nèg ki edike nan pwen sèl nèg kapon konsa. Nèg ki edike nan pwen sèl nèg yo pè pale konsa. Oh, m pale panyòl ak aksan mwen menm, m pa pral ouvè bouch mwen. Ou bezwen kreye, sa se konsa m wè ansyen fòma a fèt. But kite m fini pou m di w nouvo fòma de siksè ke m wè jèn ayisyen ap fè yo. Ou ka avanse l pou mwen? Sa di next slide la. E m ap fini avèk sa. Nou nan yon mond ki, sa ou rele yon mond ki pa gen friksyon. Menm si gen mekanisyen la oubyen ou ka wè, sa k friksyon se lè tankou ou wè jenou w k ap jwe konsa. Ou pratikman nan yon mond kounye a kote biznis ap fèt san friksyon, san l pa touche sa k ap fèt yo. Nouvo fason ke richès ap kreye nan kominote nou an, an 2018 and beyond and aprè, se sa a. Medya sosyal yo. Konbyen nan nou ki te tande m nan radyo ke m ap vin Chili? Zewo. Nou tout la tande m sou Facebook. Right? Sa ta dwe egzanp pou nou pou nou respekte Facebook. Sa ta dwe egzanp pou nou pou nou souye bouch nou atè pou nou al sou Facebook. Social media. Kounye la ou gen bagay ki rele influencer marketing. Se egzakteman sa m ap fè la. Si m ta vin Chili demen si Dye ve, m di m ap vann ti mamit pwa. M garanti w w ap vwayaje plizyè kote pou w ka vin achte pwa nan men Johnson paske m enfliyanse w. That's exactly what social media ap fè w. Pou le moman, gen ti medam amerikèn. Pa egzanp, gen yon ti fi amerikèn la, Ken Jenner something, ki fèk vini premye bilyonè nan afè bagay sa. On moun ap vann soutyen, Ken Jenner mete yon soutyen epi l parèt li di, hey, m vann soutyen sa pou Napoléon SA. And then tout moun achte soutyen an, men Ken Jenner sa l pa di w, se ke grenn foto sa l poste a, nou peye l 10 000 dola. Pou grenn foto sa. Nou poko rive nan nivo sa kòm Ayisyen, men m ankouraje nou pou n jwe wòl sa. Pa egzanp, on nèg ki gade m kounye a ak 240 000 moun mwen ye sou Facebook, ki gade l wè m ap fè on live la kounye a, m gen 3000 moun an dirèk live avèk mwen, he get the memo. Li konnen egzakteman ke nèg sa se pa yon nèg pou w jwe avèk li. So, m ankouraje nou gade l. Lòt fason w fè biznis kounye a se import export. Jèn Ayisyen yo, ou pa bezwen enpòte pou fè l. Pa egzanp, kounye la ou gen yon website ki rele aliexpress.com. Avèk AliExpress, ou vin kreye yon mo ki rele, oh, memwa echape, m ap ban nou l. Yon mo kote ou ka ale, ou kòmanse biznis ou, san ou pa gen pwodui chita lakay ou. Erezman pou ou, nan youn nan peyi ki pa t egare tankou Ayiti ki chwazi Lachin kòm peyi, chache konn kijan pou sot Chili pou al Lachin, san ou pa pase Etazini. E lè w rive Lachin, jous antre anndan Lachin, soufle. Gade Lachin epi tounen. Sèl sant Lachin ou pran, ou pran sant lajan. Men si w bezwen fè lajan tou, m t ap ankouraje w ale an avril oubyen an oktòb. Pou ki rezon? Se lè sa gen yon show ki rele The Canton Fair ki fèt an Chin. The Canton Fair se pi gwo business fair ki fèt nan tout Azi a chak ane. L si tèlman gwo, l fè l 2 fwa pa ane. De zepeng a avyon, ou jwenn manifakti k ap fè l la vin display yo. So ale, gade, chita, gade. Premye vwayaj la ou pa p regle anyen, men dezyèm vwayaj la m garanti w, w ap kòmanse antre a yon bagay sot Chili pou vin Chili la. Pa egzanp, m ap ba w yon sekrè. Ki valè diri ou konnen Latibonit pwodui? Pou n gen yon konpayi tankou Diri Tchako k ap ponpe de twa bato diri ann Ayiti. Epi l ap di w se diri ayisyen w ap manje. Diri ki gen bon gou, ki gen vitamin, ki gen sesi, ki gen sela. W al nan Canton Fair w jwenn konpayi k ap ki pran diri sa Endonezi a, li vin a yon sak tou blanch, li rele l white product. Epi w mete sa w vle sou li. Ou vle rele l diri de Jezikri? Pa yon pwoblèm. So m ankouraje w idantifye those white products. Outsourcing. Pou le moman kounye la, ou pa bezwen moun k ap travay. Pa egzanp, mwen menm m ka di w website mwen yo. Atansyon, pa vin mouri sou kont mwen la, non. Website mwen yo, yo design an End. Ou ka chita la, yon jenn gason, w al jwenn Chilyen, ou di Chilyen, tande m byen, mwen design website. Gon website ki rele upwork.com, UPWORK, w al sou li, ou download yon bann bèl design, epi w mete l sou yon iPad tankou sa a, epi w parèt ou jwenn Chilyen, ou di Chilyen, tande m byen, gade tout website mwen fè. Eksepte, ou make l nimewo 1. Men nan nimewo 1, ou gon ti nòt nan iPad ou a ki di nimewo 1 rele Mistè Hazim Salim Salahim. Epi kliyan an ba w website la, epi w ale ou jwenn Mistè Halim Salahim, ou di l, hey, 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 piti, men yon nouvo website mwen jwenn, fè l pou mwen. Ou chaje 3000 dola pou Chilyen, epi Hahim fè l pou ou pou 500 dola. Ou fè 2500. Sahim voye yon template ba ou, ou voye l bay Mistè Alvarez Uribe. Epi kounye a, Mistè Alvarez di w men chanjman ke l ta renmen nan website la, pandan w rale l nan telefòn ou, ou tou email li bay Hahim Salahim, epi l fè chanjman, ou voye l ba li, Mistè Alvarez, do you like it? Yes, boom, 2500 dola fèt. Si w gen 10 kliyan konsa, 25 000 dola pa mwa. Crowdsourcing, ki se youn nan lòt gwo tèm ki ap ede kreye lajan nan pwochen deseni k ap vini, de twa deseni k ap vini la yo. Kisa crowdsourcing ye? Se ou menm ki bezwen yon enfòmasyon, ou jis lanse l. Konbyen moun ki ap pase pwoblèm nan Chili? Ki pwoblèm w ap pase ak anbasad Ayiti Chili? Tout moun di w pwoblèm sa epi w jis voye l ale. So, si w bezwen plis enfòmasyon, voye mesaj mwen, m ap kapab ba ou l. And youn nan lòt gwo bagay ankò, guys, ki ekstrèmman enpòtan pou w konprann nan mond 2018 and beyond nan, se data. Ou poko janm ale ou menm medam ki genyen la chose du mois, epi yon moun ekri w di, ah, m pa kapab vin two to semèn nan non paske m gen kreyon, m gen règ mwen. Epi touswit aprè, ou gade w wè depi se konpayi k vann kotèks ap chache w. Ou antre sou yon website pou lekòl Chili ou jwenn konpayi ap di w li gen kotèks pou vann. Ou al sou Facebook li di w li genyen l. Sa a rele big data. Big data, data mining, se pa pou san rezon k fè w wè email address ou gratis. Se pa pou san rezon k fè w wè yon bagay tankou Facebook gratis. Paske yo pran ou menm kòm pwodui a. Enfòmasyon, pa egzanp, lafwa dènyè a m ap chèche pou m fè reklam an Ayiti sou Facebook. Facebook di m èske m bezwen moun ki manje griyo? Kouman Facebook fè konn Ayisyen gen griyo? Paske lè w rantre ou ekri yon moun sou Messenger, ou di moun nan m sot achte yon plat griyo la, Facebook tou pran l. Otan de moun ki mansyone griyo, l di oh sa se yon ki tèm ke anpil Ayisyen renmen, epi l mete l la pou ou. So pwochènman mwen menm ki gen yon ti restoran k ap fè marketing pou griyo, Facebook mande m èske moun sa ta renmen griyo. So si w gen griyo sèlman Facebook ba w chans ou, si gen 10 000 moun nan zòn bò isi koulikoula ki manje, ki renmen griyo, ki te mansyone griyo sou entènèt kèlkepa, Facebook di w m ka voye plat griyo la met devan l tou. So tout bagay sa yo guys, edikasyon, sistèm ke nou gen oubyen jan nou panse a edikasyon pap pèmèt ou akonpli yo. Ou dwe gen yon nouvo fòm. YouTube, Instagram, udemy.com, edx.org, udacity.com. Tout jan sa de website sa yo, se website sa yo ki pèmèt ke ou kapab adapte kòm yon imigran nan nouvo sistèm ekonomi sa a. Sitou pa bliye ankò call center guys. Ou gon bann ayisyen ki pa gen travay. Si w kreye yon call center isit, ou ka pran ayisyen k an Ayiti ki Sendomeng travay pou ou, epi ou menm w ap rekòlte benefis yo paske w Chili. N ap viv nan yon moman ekstrèm opòtinite. Mwen gade kominote ayisyen m nan, nan Miami, m reyalize gen yon bann nan nou ki te ka fè plis siksè, oubyen gen yon bann nan nou ki te ka fè siksè men ki pa fè l tou senpleman paske nou refize gade les normes, oubyen nou refize gade kote l ye yo. Mwen menm m ret kwè m se youn nan moun ki fè siksè, e jodi a m vini m prezante w 10 fason sa yo ke mwen menm mwen panse ou menm ki Chili ou ka reyisi. M panse petèt ke ou kontan avè m ak kèlke ladan yo, e m panse ke m ap kite kèlke minit pou m reponn kèlke kesyon pou Freud. Men tanpri, rann mwen yon sèvis, fè l an òd. Dezyèm bagay m ap mande w, lè m fini la, m konnen kèlke nan nou renmen masin benyen fè foto, men m pa kwè gen figi pou moun fè foto avè l. Si w bezwen fè l, tanpri fè yon liy. N ap fè l, mwen menm, byen ke w wè m di w m grangou, men kounye a depi m wè nou la, vant mwen plen. M ap twò kontan fè foto avèk nou youn a lòt, men pa vin konble an gwoup. An nou montre ke nou anfòm. Yè swa m pa t renmen sa m te wè a, men m ta byen renmen konnen, m pa yon sipèsta. M ap kite la otan ke nou vle m rete. Pou nou kapab pran tan nou, of course, m konn legliz la pral kòmanse, m ka sot deyò a. Men m ap twò kontan reponn kesyon nou ke nou genyen pou mwen. Thank you. Bonswa tout moun. E n ap pwofite pou nou remèsye Mesye Johnson ansanm avèk kominote.